Medam, e si tete w lage? Paske ou fin fè timoun oswa paske ou fè yon ti kase, kounye a ou ni tete a desann tou. Pa gen pwoblèm. M pral montre w kèk ti egzèsis ou ka fè anndan kay ou oswa nan gym pou ede leve tete a. Ok? Pa bliye, w ap bezwen rezistans. Wi, w ap bezwen kenbe yon fè nan men w oswa kenbe nenpòt bagay ou genyen lakay ou paske rezistans la ap ba ou rezilta pi vit. Ann ale! Trezò fanm. Nou pa lan zen, se fè lajan. Pran swen kò ou, byen manje. Bwè dlo, waist train. Yes! Woule l. Yes. Vant plat, bouda kanpe. Vant plat, bouda kanpe. Vant plat, bouda kanpe. Ann ale. Vant plat. Bouda kanpe. Ann ale. 3, 4, 5, 6, yes. 2, 3, 4, Let's go. 5, 6, yes. Vant plat. Vant plat, bouda kanpe. Yes. Vant plat, bouda kanpe. Trè sexy, trè anfòm. Vant plat, bouda kanpe. Nou pa lan zen, se fè lajan. Vant plat, bouda kanpe. Bwè dlo, waist train. Yes! 2, 3. Vant plat, bouda kanpe. Desann, desann, desann. Souke l, souke l, souke l. I said desann, desann, desann. Souke l, souke l, souke l. Desann, souke l, souke l. Desann, desann, souke l, souke l. Yes! Let's go! I spent 17 years meticulously curating. Oh, medam, woy, mwen fini. M santi tout la gentan aktive, ok? Tout misk ki anba po tete a gentan aktive. Sa vle di ke m fè l byen, m ale dousman, m pa fè twò rapid, m pran san mwen, mwen kominike avèk misk la. Se sa t ap ede po a leve, e sa t ap ede tete a leve, ok? So, degaje nou fè l, medam. Fè mouvman sa yo 2 fwa pa semèn. Fò w genyen yon pwa nan men w, fò w gen rezistans nan men w. Rezistans la ap fè w jwenn rezilta pi vit, ok? Lè fini, bwè dlo. Dlo a bon pou po nou. Itilize krèm ki genyen kolajèn ladan, vitamin E, pran vitamin pou po nou. Ok, tout bagay sa ap ede nou pou nou pa kase, ap ede po a rete fèm pou pa lage. Ok, medam? Ha, ban m di nou bagay. Ou wè granmoun 2002 sa, granmoun 2000 yo, y ap rayi nou. Paske nou refize granmoun. Nou refize vyeyi. Wow!